Salut tout le monde, mwen swete ke nou tout byen. Jodi a la m ap antre dirèkteman nan videyo a. Videyo jodi a nou wè perik ki nan tèt mwen an, li tou nèf. Tou senpleman m ap vin montre nou maji ke mwen pral fè nan perik sa pou mwen kapab transfòme li an sa ke n ap gade tout swit la. Ok, pou nou kòmanse nou wè mwen pran dlo, mwen mete dlo. Answit mwen pran sewòm, m ap vin mete ladan l, se jis pou mwen kapab transfòme li, ok. Franchman, gen moun lè l vini, jan ke li ye a, yo pran l, yo mete l nan tèt yo kòmsa, se bon, yo bon, yo kapab sòti avèk li, yo bon. Men mwen menm, m pa santi m konfòtab avèk li, m pa renmen l kòmsa menm, m prefere ranje l, tyeke, pou mwen kapab mete l jan ke mwen renmen l lan, ok. La mentnan m ap vin pran yon krèm, yon leave-in, ok. Yon leave-in ke mwen genyen, m ap vin pran, m ap pase ladan l pou kapab redesine bouk yo, pou m kapab ranje perik la byen jan ke mwen vle l nan gou m. Ok, paske se pa tout moun ki renmen l osi, lè w wè l fèt vini kòmsa, jan ke l ye a, ou jis pran l, ou foure l nan tèt ou, ou mete l nan tèt ou, san ke ou pa ranje l, ou pa pase dlo, ou pa pase lwil, ou pa pase anyen ladan l. Epi li rete jan ke l te vini an, l vini menm jan avèk tout bouk yo, jan yo ye a, m pa fin renmen l menm, ok? Donk, ann swiv ansanm kòman m ap transfòme perik la byen, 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 etap pa etap, epi m ap esplike nou tout kòman mwen fè, ok? Deja n ap kòmanse. N ap koupe, dakò? Paske m pral koupe anpil nan cheve a, anpil, paske pou mwen, li genyen twòp cheve. Twòp, twòp, twòp cheve. Konprann? Sitou lè w fèk kòmanse mete l, ou pa ko twò vrèman, vrèman fin abitye avèk touf lan. Touf la vrèman anpil. Donk, m ap eseye koupe enpe. Ok? Men avan sa, nou konnen, mwen mete, fò w toujou mete dlo pou lè w ap pase men w ladan, kòmsi pou dwèt ou pa kole nan cheve a, fò w pase dlo, pase sewòm. Sewòm nan se kòm yon lwil ke li ye, donk lè w pase dwèt ou ladan, li vrèman glise. Ok? Mentnan m ap koupe pou m kapab retire nan cheve a, jan m di nou an, genyen cheve a gen twòp cheve ladan l. Mentnan sa m ap fè, nou konnen, devan genyen yon franj devan, m ap pran nan franj lan, m ap koupe nan franj lan, paske li twò long, li tonbe sou zye m, m oblije ap koupe enpe dousman, dousman. Ou konnen a chak fwa fò w separe, m separe a dwèt mwen, pou mwen kapab koupe ladan l, pou l pa tonbe sou zye m, pou l kapab fè plis natirèl, nou konprann? Epi apre, sa m ap vin fè, tout kote, lè w pase men w, wè kote ki twò long, la m ap retire tout, dousman, dousman. Epi apre, nou pral wè kòman m ap fè. Mwen vrèman ap vin trase l avèk men m, trase l epi pou vrèman pou mwen koupe, koupe, koupe anba cheve a. Ok? Donk, lè m fin koupe devan, pou m wè kòman kote l rive, tout bagay sa yo, epi ou konnen. Mentnan, m ap pran tout nan mitan yo. M pral fè menm bagay la, m pral koupe tout dèyè, tout devan, m pral koupe. Rete swiv, nou pral wè kantite cheve ke m ap retire nan tèt mwen lè m fini nèt, lè m fin retire tout kantite cheve m ap retire yo pou l vrèman, pou l rive nan gou m, jan ke mwen vle l vrèman. Dakò? Donk nou wè, m pa sispann pase dlo, m pa sispann pase, mwen, vrèman mwen mete anpil, anpil, paske nou konnen lè cheve a fèt rive, li vrèman li sèk, li pa gen okenn pwodui ladan, li pa gen anyen ladan, li vrèman li sèk, sèk, sèk. E jan ke nou wè l la, se yon cheve li vrèman long. Li long, men ou konnen, vi ke li boukle, li frize, vin fè ke cheve a li rantre. Men tant ke w ap pase dlo, pase lwil, epi cheve a l ap plis long nan men w. Li vrèman long, ok? Ok, rete swiv mentnan kòman m ap fè pou mwen kapab koupe, pou m kapab retire epesè ladan, paske l gen twòp volim, ok? Nou wè mwen separe l, epi apre m ap koupe l vrèman nan rasin cheve a, nan rasin perik la, paske se yon perik li ye. Vrèman nan rasin perik la, m ap pran cheve, m ap koupe. E jan ke m ap fè l devan, m ap fè l nan tout tèt la nèt. Tout dèyè, tout sou kote, kote dwat, kote goch, m ap fè l menm jan. Separe l, koupe l nan rasin. Separe, koupe nan rasin, men tou senpleman fò m fè atansyon, kòmsi pou perik la pou li pa koupe. Nou wè, m vrèman koupe l nan rasin, paske li gen twòp volim, li gen twòp epesè, m ap retire nan epesè la, m ap retire nan volim nan, kòmsa pou li ka fè plis fason natirèl, ok? Vwala, men ou konnen, m ap plede pase men m ladan l, se jis pou kapab wè kote k pi long, kote k two long. Jan ke m di nou an, cheve a se yon cheve ki long ke li ye, a chak fwa w pase men w ladan l, li detire, li pran longè, epi li defòme. M oblije a chak fwa m ap koupe, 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 ok? Donk, ou menm ki gen yon perik kòmsa, ou pa ta renmen jan ke l vini an, ou ta renmen transfòme l pou l vrèman sanble, pou fè l sanble plis fonn avèk. po ou avèk ou menm, ou kapab fè li menm jan. La li prèske bon, men malgre sa, m twouve li genyen twòp volim toujou, donk m ap retire ladan l toujou, ok. Nou wè menm devan, fwanj lan li genyen twòp cheve ladan l. M ap tounen pran sizo, m ap tounen separe, koupe, separe, koupe nan cheve a, pou m kapab retire enpe nan volim nan, pou devan fwanj lan kapab fè plis fonn youn nan lòt. Nou konprann? Jan nou kapab wè la, se bon, la gentan gen yon gran diferans pa rapò a avan, lè l te fèk vini, ok? E la, m kapab di nou mwen retire bokou, bokou, bokou de cheve ladan l. Talè m ap montre nou tout swit kantite cheve ke mwen retire ladan l, paske li, jan m di nou an, li te gentan gen, li te gen twòp cheve ladan l. Men sèl sa ke, sèl bemòl mwen m gen, m jwenn, m gen, aparaman m retire twòp cheve o nivo kou. Fò m te kite l, paske m renmen lè o nivo kou, lè gen anpil cheve, men m genlè retire twòp. Men franchman, m kapab ranje sa aprè, paske perik la gen tout, gen anpil cheve ladan l. Aprè, m kapab demele l, e retire bouk li yo, aprè l ap vin tounen menm jan, prèske menm jan, pa fòseman menm jan, men prèske menm jan, l ap vin retounen prèske menm jan avan. Donk sa pa pwoblèm, m kapab ranje sa, paske malgre li kòmsa la, li gen anpil, anpil cheve ladan l. M tèlman retire cheve a, rive yon moman m retire perik la nan tèt mwen pou m te kapab koupe, koupe, koupe. Paske si m t ap rete nan videyo a pou m koupe tout, videyo a t ap bokou, bokou two long. E m pa t vle l depase 10 minit. Dakò? Vwala. Donk sa se rezilta final la. Se kòmsa ke li ye. Nou a chak fwa w pase men w, gen cheve pou retire. La m ap montre nou tout swit, sa se kantite cheve ke mwen koupe nan perik la. Nou wè valè cheve ki te ladan l, li te genyen bokou, bokou, bokou twòp cheve. M te oblije retire, afòs mwen koupe, gen anpil cheve ki sòti. Ok, se bon, se fini. Pa bliye abone ou menm ki poko fè sa, pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen di m sa w panse. Ou menm ki gen yon perik ou kapab fè menm bagay la avèk li. Like videyo a silvouplè. M ap di nou a byento pou yon lòt videyo. Bizou. Mwa!